Alo, bonswa, medam e mesye, zanmi entènot, kòman nou ye? Mwen salye tout moun k ap tande show sa. Nou sou Lion Gate Studio nan vil Tampa e ki konekte a tout rès mond lan avèk tout rès state yo. E jodi a n ap prezante nou show ki se Konsyans Show. Nou gen yon zanmi ki ansanm avè nou, ki se yon kolaboratè ansanm avè nou, se sitwayen sa ki se Jimmy. Jimmy, kòman w ye? Bonswa Bedjo Lanmou, donk nou kontan avèk ou aswè a. Bonswa entènot, donk mwen kontan pou m ansanm avè nou. Deja, bòn odisyon. E mèsi anpil Jimmy, nou zanmi entènot, n ap pran yon ti rekil tou piti, n ap retounen pou nou kapab kòmanse avèk show sa. Mèsi anpil. Nou retounen ankò pou nou te kapab prezante ou show sa aswè a, ki se dezyèm edisyon show sa. E n ap prezante nou an grand pati e a tout moun ki ap tande nou la e ki ap gade nou la sou plato a. E kote emisyon show ki se Konsyans ki antre lakay nou la, ki pou vin pataje kèlke enfòmasyon ansanm avè nou. E mwen pa t ka tann, mwen pa t kapab sipòte ankò kote pou mwen te kapab vin pataje enfòmasyon sa yo avè nou e jodi a sou Konsyans Show, kote nou gen yon valè enfòmasyon nou pral detaye ansanm avè nou ki pèmèt nou kapab gen ti ide sou sa ki te pase deja e sa ki ap pase kounya e depi nan tan zizi. So, jodi a la, nou pral prezante nou kòmsi twa epòk e ki sanble, e nan twa epòk sa yo ki sanble, se sa yo nou pral prezante w avan pou nou kapab ba ou yon posibilite pou kapab opine sou sa ke yo pwomèt pou yo voye ba nou, oubyen gouvènman nou genyen la ki an plas an Ayiti ki mande pou yo kapab ba nou èd militè. Jodi a, kesyon nou ap pral debat la ki se, èske entèvansyon militè a, li ap bon pou nou ou pa? Sètadi n ap genyen moun ki anba live la ki ap tande nou, ki pou di nou èske entèvansyon militè yo deside ba nou an, èske l ap bon oubyen li p ap bon. Si l ap bon pou kisa, si l p ap bon pou kisa. Se sou sa nou pral pale, men avan nou pale sou sa, nou pral fè yon valè lekti, nou pral pale sou twa epòk ki sanblab e sou entèvansyon militè ki te fèt deja lakay nou. E answit avèk sa ki gen pou fèt la. E se sa nou pral debat. E James, Mister Jimmy, kisa ou panse de sijè sa nou pral pale aswè a, ki se entèvansyon militè Ayiti a, sa yo ba nou la, avèk Kenya yo, oubyen moun ki kont ou moun ki pou. Kisa w konprann bò kote pa w? Ankò, n ap di bonswa ak tout moun k ap swiv show sa. Bonswa entènot. E bonswa Ayiti, bonswa Amerika, bonswa Chili, bonswa Brezil, bonswa moun Nikaragwa yo, bonswa moun Meksik, moun Repiblik Dominikèn. Ayisyen nan tout toupatou sou latè, nou salye nou. E pou ke nou pale de prezans e misyon miltinasyonal sa sou tèritwa ayisyen an, e dabò, e tankou jan w te di l lan, li t ap enpòtan kòmsi pou retrase e entèvansyon ki te fèt deja yo sou nan peyi a, kote ke moun yo ap gen yon ti ide, e lè sa tou, moun ki pral patisipe avèk nou nan show a ap konn kòman pou yo fòmile kesyon yo kounya la. E a lèd de sa, si pa egzanp, nou fè yon mikwo-twotwa pou nou poze kesyon, yon sèl kesyon pou chak moun ka reponn daprè sa yo konprann e daprè jan yo ta vle peyi a ale. Deja, m panse ke ou menm, ou deja prè pou ke ou fè ti rale sa, epi konsa ke mwen menm m ap ka entèvni. Ok, medam e mesye, rezon yo nou di avan nou fè pledwari sou entèvansyon militè e Ayiti a, nou bezwen anpil moun sou live la la, paske sa yo pral pale yo, yo trè enteresan. Nou mande pou moun yo monte, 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 pataje live la, pataje, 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 pataje l kounya, paske gen yon bann, yon bann enfòmasyon nou pral genyen apati de sa ke nou pral pale a la, ki se entèvansyon militè ke yo deside ba nou pou ke nou kapab resevwa an Ayiti sou afè ensekirite sa ki sitou lakay nou k ap demistifye pèp la, ki ap dekouraje tout moun, e kèlkeswa kouch nan sosyete a, se pa wè lòt koulwa, se deplase, kite, e al kote petèt yo kapab jwenn yon refij. E nou mande moun yo pou pataje live la, paske enfòmasyon sa n ap ba yo a, enfòmasyon ki pral sèvi yo, pral sèvi pitit yo, pral sèvi zanmi yo, e pou yo ka konnen sitiyasyon Ayiti ap viv jodi a, se pa t yon sitiyasyon ki te la kounya, men se yon sitiyasyon ki te kòmanse depi byen dè tan, depi lanwi dè tan. Nou mande pou moun yo pataje live la, pataje live la posib, pataje l pou lòt moun ki potko konnen kapab ale tande nou, pataje pou nou, pataje pou nou, zanmi entènot, pataje li, pataje, pataje, pataje live la, e pou tout moun ki potko konnen sa, pou yo kapab pataje ansanm avè nou. E enfòmasyon nou ap bay sou efè ensekirite an Ayiti sa, nou ap pran yon ti, n ap fè yon ti rekile, oubyen yon bèl rekile, e avan sitiyasyon sa ki la, apati de jodi a, oubyen apati de manda 2017 avè 2021. Nou ap tounen jiska 1905, kote sitiyasyon sa yo n ap viv jounen jodi a, yo te gentan la depi 1905. Te gen anpil, anpil, yon pakèt pwoblèm, e kote ke anpil, yon pakèt moun te mouri, anpil, yon pakèt moun te pèdi lavi yo, koz e pwoblèm ensekirite sa. E lò, e bagay sa te kòmanse apati de 1905, mwen kwè sou prezidan, sou prezidan, e kòman prezidan te rele ankò, eskize m, sa echape mwen. Nò Alexis. Sou prezidan Nò Alexis. E te gen anpil, te gen anpil, anpil dezòd ki t ap fèt pou ke nèg yo te kapab jwenn yon posiblite kote ke yo te ka vini, tankou nou ta di, a premyè okipasyon amerikèn ann Ayiti. E te gen anpil tibilans apati de 1905 a 1911, e de 1911 a 1915, se lò sa ke kominote entènasyonal la ta pral retwouve ke twòp dezòd, twòp tibilans, yo pa t kapab bloke sitiyasyon sa, paske an nou pa bliye, Ayiti fè pati youn nan peyi ki plis rebèl ann Amerik, e sitou a jan ke nou te pran endepandans nou. Se yon endepandans yo di nou ki frajil e prekè, e endepandans sa, se te yon endepandans ki te mete tout mond lan an peril, paske se premyè operasyon, oubyen se premye, sa nou t ap di, operasyon, kòman dirè sa, sezaryèn ki ta pral fèt sou bout tè a, kote yon valè nèg nwa met ansanm, e ki te nan esklavaj, ki pa gen tout libète yo, ki pa genyen yon sòt de zam sofistike pou yo te goumen, pou yo te goumen devan pi gwo lame sou latè a sèt epòk, yo te rele lame fransèz, lame Napoléon Bonaparte, se te youn nan pi gwo lame ki te gen sou latè a sèt epòk. Pa bliye ke Lafrans se yon pwisans a lepòk, se te youn nan gran pwisans a lepòk. Se peyi sa yo te pase premye pwisans mondyal. Sa di se pa yon ti lame piti a sèt epòk nou t ap konfwonte, e nou te konfwonte l avèk fòs e avèk detèminasyon. Lè ke nou ta pral fè defèt lame fransèz sou sòl la, e tout sa yo nou te gen yon valè zanmi ki te tolere nou, men se te fake yo t ap montre nou, yo pa t renmen nou vre, yo te still ap montre nou nou fò, nou ka goumen, e pou nou te ka ba yo kout epòl, paske a sèt epòk nou se te pèp, nou se te moun ki pa t pè sa t rele afwontman. But se depi lò, paske m pa pral pran istwa twò long, paske nou pa pral fè anpil tan, nou pa pral fè anpil etalaj. So se depi lò, nèg sa t rele Ayisyen yo te gen yon valè anfas. But apati de lè sa m bay la ki se 1905 a 1911, Ayiti te konnen anpil bagay, tankou moun ki t ap gade bagay 2017 jiska 2021, te gen plis bagay toujou. E se sa k te vin pèmèt lè ke prezidan Vilbrun Guillaume Sam te sou pouvwa nan espas 1905 a 1911 jiska 1915. So, nan espas sa a, se nan epòk sa a, kote yo ta pral, prezidan te fè egzekite 157 ofisye. E aprè misye fin egzekite 157 ofisye, li santi ki te trèt nasyon an, ki te trèt gouvèneman an, e alafen, nèg yo ta pral met ansanm avèk popilasyon an pou yo te dekapite misye, lage l, chire l nan lari, kòm on ti vakabon, kòm on ti sanzave kouwè zanmi nou, frè nou te konn ap di de prezidan nou ki fè vwayaj li tou dènyeman la. E lè yo te fin fè sa, peyi a te tonbe an boulvès. Paske ann gade momentum yo, chak genyen yon destriksyon oubyen yon déchirure kote swa prezidan an mouri, swa prezidan an ale, nou mèt atann pral gen yon difikilte, e difikilte sa k pral gen an pral tèlman di pou pèp la, pral tèlman di pou peyi a, e p ap gen lòt bagay, kisa kominote entènasyonal la pral fè? Li pral fè apèl avèk yon fòs miltinasyonal oubyen yon fòs etranjè pou kapab vini, vin goumen avè menm sa, menm mobilizasyon nèg yo te fè pou mobilize, swa voye prezidan ale, swa pou tiye prezidan, e menm nèg sa yo ki pral met ansanm pou kont moun sa yo te ede yo fè lit lan, pou yo kapab detwi menm moun sa yo te ede yo nan lit la, pou te voye oubyen pou te mete pwoblèm, pou te voye prezidan sa yo ale. Sa fèt apati de 1905 a 1911 a jiska 1915, nou gen lokipasyon amerikèn, se aprè yo te fin tiye prezidan Vilbrun Guillaume Sam, yo te dekapite l, mete l atè, e prezidan ki te vini an, li te kont enterè sa nou rele entènasyonal la. Paske prezidan ki te vin vini an, li te kont enterè entènasyonal la, pli presizeman, ki te kont enterè gouvènman Tonton Sam a sèt epòk, paske nan liy kote w plase a, ki se Amerik Santral, nan zòn kote w ye a, depi Tonton Sam pa gen kontwòl ou, li pa ka mete kontwòl sou ou, li santi gen moun ki pa mache sou liy ni an, otomatikman l ap chèche pou l konnen kisa k ap pase, e moun sa ki la, fòk li genyen kanson nan tay li pou l kapab kanpe o nivo diplomasi an, pou l pale avèk fòs e elegans, e pou l pale avèk otonomi e otorite pou l di m se granmoun oubyen bagay. Si se pa sa, nèg yo ap rive sou ou pou yo di w ou pa kapab, w ap deplase an kèlke sòt pou bay plas la a yon lòt moun, paske fòk yo gen kontwòl ou, paske nan zòn kote w ye a, se zòn ki de siveyans. Nou pran dezyèm epòk la ki se epòk 2001, 2001 a 2004. Nou wè 2001, Ayiti te fè eleksyon kote Jean Bertrand Aristide se te prezidan, ki te eli prezidan an 2001. Aprè eleksyon, yo te konteste, prezidan pa t, yo te di prezidan pa t pase eleksyon avèk tout desizyon demokratik yo, paske eleksyon an te trike, te bagay, paske chak sa nèg y ap fè, yo toujou vin avèk yon bagay pou montre pèp la gon seryezite de sa y ap fè a, pou yo kapab montre e ke se yon bagay serye, paske medya yo nan men nèg yo, e pa gen afè televizyon, radyo, se sistèm nan ki jere sa, e tout bagay sa yo te antre an liy de kont, nou wè anpil moun te mouri, anpil deblozay, peyi a kraze, peyi a gaspiye, anpil jèn gason, se di, pèdi lavi yo, jèn moun pèdi lavi yo, se toujou konsa pou nasyon sa ka disparèt, pou nasyon sa ka gaspiye, ka depafini. Anpil moun mouri, anpil san koule, anpil sakrifis de 2001 a 2004. Lè sa yo fin fèt, tout jan de bagay sa yo fin fèt, e otomatikman pral genyen enterè kominote entènasyonal la pral menase, e pa gen lòt mwayen te fèt, yo deplase prezidan an, yo voye l an egzil, e apati de egzil moun ki vin ranplase l yo, pa gen lòt bagay yo te fè, yo te mande entèvansyon militè ki se MINUSTAH. Sa e dezyèm epòk la. Se di, aprè chak, swiv byen, swiv byen momentum yo, aprè chak sa yo fin fèt, gen yon dega ki fèt nan peyi a, e dega grav, tout moun ap follow pou yo gade, pou yo konnen kisa k ap fèt, paske yo toujou antre pèp la nan yon koulwa pou montre li, batay la se pou li, batay la se avè l, batay la pa bagay. So, se sa ki toujou rive. Twazyèm pwen an, se eleksyon ki te fèt 2015 pou 2016. Eleksyon fèt, nèg yo di eleksyon pa bon, tout moun ap tande sa nèg yo ap di, yo di eleksyon pa bon, fò eleksyon refèt. Eleksyon pa t janm refèt, se sèlman eleksyon prezidansyèl ki te refèt, nèg yo pase moun nan betiz, yo di eleksyon pa t bon, se eleksyon prezidansyèl sèlman nèg yo fè, e pandansetan, nan eleksyon an te gen anpil, anpil, anpil fwod, daprè sa yo te di, sou tout laliy, sou tout lè liy. So, yo sèlman refè eleksyon an sèlman pou prezidan. E apati de eleksyon fèt 2016 pou 2017, nou gen yon prezidan ki eli depi apati de 2017, peyi a nan yon tibilans frajil, san pran souf, eskize m. E nèg yo vann nou, nèg yo vann nou on edikasyon politik oubyen nèg yo vann nou dè enfòmasyon ki mal oryante e yo fè nou kwè on valè bagay ki se manti otomatikman, e lè bagay sa yo fin fèt, tout manti nou pran, tout manti nou te panse se seryezite menm jan nèg yo te fè l 2004, e nou pran ladan yo ankò, nou kraze peyi a, nou boule peyi a, nou gaspiye peyi a, nou tiye tout resous, sa nou rele resous imèn peyi a ki se jèn yo, nou vin fè yo pè, nou vin fè yo pa gen lòt solisyon, se mawon, se kouri. Aprè tout sa nou fin fè, yo kanpe, nou fè yo konnen ke men kisa yo reprezante pou batay sa, e yo bay tèt yo, yo avili tèt yo, yo gaspiye avni yo, avni fanmi yo, e aprè pa gen anyen k fèt, e jiskaske nou atenn prezidan, e konprann, e nou, e yo vin asasine prezidan, prezidan tonbe, aprè prezidan tonbe, eskize, nou vin gen yon gouvènman de tranzisyon apati de fè, ki fè 2 zan ki pa regle anyen, kounya y ap ba nou menm sizàn nan, menm zanana a, ki se entèvansyon militè, paske kisa k fè entèvansyon militè, paske komite ki la, ki pou planifye jan de revòlt sa yo, aprè yo fin fè sa yo te bezwen an, yo pa ka satisfè tout moun yo te met sou kou yo, se di yo pa gen lòt opsyon, se fè on entèvansyon militè pou fè tout moun pè, pou fè mare moun yo bezwen mare, moun yo pa ka satisfè, pou yo kapab jwenn on lapè pou yo kapab viv tranzisyon yo. Sa, m fè ti rale sa sou nou, sou twa epòk sa yo. Se apati de twa epòk sa yo, kounya nou pral konnen èske entèvansyon militè yo fèt pou nou oubyen yo pa fèt pou nou. E se sou sa nou pral mande moun yo opine, n ap tann tèks mesaj, e si yon moun kapab, e si yon moun ta vle patisipe, ki ta vle rele nan emisyon an tou, e n ap tande yo, ki ka bay yon enfòmasyon, ki ka bay yon afimasyon, e ki ka bay yon konsèy, oubyen ki kapab opine de sa n ap pale a, nou t ap byen renmen tande l. Se apati de la nou pral ouvè konvèsasyon pou tout moun, e pou moun ki ansanm avè nou nan show a kapab opine e pou pale de sa ke nou t ap fè paralèl sou li a. Jemmy, kòman w santi w, kisa w gen nan djakout ou sou pwen sa? E avan menm nou pale de sa, sa se yon pwen ki enpòtan e ki ap fè aktyalite nan moman. E anpil moun pa ka jwenn bòn enfòmasyon an konsènan animatè sa ki se Jimmy Danger, ki sou non Jimmy Simas, ki se vrè non li, Jimmy Danger. Depi vandredi, bri lanmò misye ap kouri ke li mouri. E sa te rete nan kad rimè, paske potko janm ka jwenn yon limyè sou sa. E daprè yon pòs ou ankò tweet mwen wè sou paj Luckson Sainvil, ki se yon jounalis, misye di konsa, aprè plizyè apèl, echanj tèks, mesaj, verifikasyon foto ak odyo, nou rive konfime efektivman tanbourinè Jimmy Simas, tout moun konnen sou non Jimmy Danger, mouri vandredi pase a. Se Ronald Simas, frè defen an ki konfime nouvèl la bay ajans an liy Passion Info Plus. Jimmy, 37 lane, t ap soufri ak yon maladi ki, jiskaprezan poko gen okenn detay ki bay sou li. Selon sa fanmi an di jounalis Wendy Phel, antèman animatè Oyes Show ap chante nan legliz Sen Pyè, Petyonvil, samdi 14 oktòb k ap vini la. Donk sa te enpòtan paske se vre petèt gen anpil moun ki pa t renmen l, gen moun ki te renmen l, men se yon moun ki te konn bay plezi, ki te konn pale tou de sijè ki sansib. Men kanmenm li te nan mikwo a, e m mèt di se kòlèg ou, depi w nan mikwo tou, se kolaboratè w li ye kanmenm. Donk nou voye senpati bay fanmi li, e kouraj avèk tout zanmi fanmi. Epi ke lavi kontinye. Wè, Junior. Yeah, nou di a tout fanatik Jimmy Danger e a tout fanatik fan e enkondisyonèl Jimmy Danger, but se ta di pa Luckson Sainvil, Luckson Sainvil, ki konfime ke Jimmy Danger ta fè vrèl pou peyi san chapo oubyen misye fè vwayaj li e misye travèse e monchè Jimmy nou pa rete w sou wout ou men zanmi m. Li devan. Bòn wout. Eskize. Ok. Mesye James. Ta gon enfòmasyon k ap sikile ke Barbecue mouri talè a. Bon, sa nou poko, n ap chache. Nou poko konfime. E mwen antre anndan. Yeah. Yeah. E pou entèvansyon miltinasyonal lan, menm si ta gen tire pye, menm si anpil moun ta di ke entèvansyon sa li pa pwofitab pou Ayiti, men se moun Ayiti ki konnen nan kisa yo ye. Se moun Ayiti ki konn sa y ap pase. Lè ke on moun lakay li, li nan fon somèy epi gen anpil detonasyon, bandi ap tire pasi pala, moun pa ka dòmi. Moun ki petèt asmatik, moun ki petèt gen lòt maladi pou ap tande tout bagay sa yo. Epi moun nan ka lakay li, sa w tande bandi anvayi, mete dife, kòmsi w vin santi moun sa p ap viv. James, men sa m bezwen, èske w pou oubyen w kont? E, tande, entèvansyon militè lan l pa janm benefik pou popilasyon. Li t ap toujou pi nòmal pou ke se Leta, ok, se gouvènman ki pou pran responsablite l, itilize lapolis. Men jan w ap di a, w ap pale de gouvènman. Nou, èske nou gen yon gouvènman Ayiti? Men, li te mèt sou yon fòm kanmenm, li se yon gouvènman. Paske se li ki reprezante nan tout sa, relasyon, nan tout bagay diplomatik, se li ki patisipe. Kanmenm, se gouvènman. Paske se premye minis li ye. Paske m panse si w ap pale de gouvènman, m panse yon gouvènman, premyèman, se aklamè piblik lan, oubyen popilasyon ayisyèn nan ki kapab vote oubyen deklare, oubyen ki ka kwafe, oubyen angaje on kantite moun oubyen on valè moun pou di sa se gouvènman k ap desèvi m. But m pa kwè te janm gen yon bagay konsa ki fèt. E de menm tou, lè prezidan te la, lè ke opozisyon te konn monte tèt moun, pran lari tou sa, te gon lè yo te vin di ke entèl pa prezidan m, entèl pa prezidan m, men kanmenm se vote yo te vote l. Men èske nèg sa yo t la e vote yo vote yo? Men se nome yo te nome l. Dè ke l te gen nominasyon, sè a di li, Kiyès ki te nome l? Pèp la oubyen kilès? Jovenel. Jovenel pa t nome misye. Jovenel te nome l. Non. Jovenel te nome l. Ta sanble Jovenel te ekri non misye nan yon papye. Non, li te nome l. Papye l te ekri l la, li ta pral nome misye. Li te gentan nome l, sè ke li potko soti nan Le Moniteur. Ah, men l pa t nome l, monchè. Non, li te nome l. Non, li te nome l. Bon, nou p ap fè diskisyon twòp sou sa. Se youn nan rezon pou wè. Yon nominasyon k ap fèt apati de kisa? Se youn nan rezon pou wè lè Claude Joseph, e Claude Joseph ki te premye minis alepòk, li pa t deside pou se misye ki te vin premye minis. Paske li te di, prezidan mouri, sa pa t gentan soti, okenn bagay poko soti nan Le Moniteur. Se youn nan rezon ki fè l te kanpe. Se kominote entènasyonal la ki te tèlman cho pou di misye bay, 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 bay mesye an. Donk, ou pa ka di se pèp, si nou te gen yon prezidan, prezidan te vle pou yo te gentan nome l. James, tande byen. Popilasyon an dwe aksepte l. E nou ap viv sou yon è, sou kote nou ye a, sou yon è ki rele è demokrasi, kote. Demokratik. Yeah. So, se nan zòn sa nou ye, nou nan zòn demokrasi. E nou, yo di nou ke demokrasi a, se sa ki pèmèt pèp bay pouvwa, se pèp e pa pèp pou yon moun gen pouvwa. Si e sèlman si nèg, yon moun ki reprezante pèp la, e pèp la pa rekonèt li, e pèp la pa ba li ochan oubyen pèp la pa mandate li, m panse ke. Ann santre deba, ban m di w yon bagay. Ok, misye gentan la, li se, e tankou popilasyon an rele li, se premye prezidan, yon bagay konsa. Premye minis. Li jwe 2 wòl, sa vle di prezidan e premye minis. Bon, James, pou nou santre deba, fòk nou rete sou pwen sa, ki pwen n ap debat, n ap debat, èske Èske entèvansyon militè a, l ap bon ou pa? Èske l ap bon pou nou ou pa? Se sa n ap debat. Si w ap retrase istwa, w ap wè ke bagay sa p ap mennen w pyès kote. Ok? M ap tande w. Li p ap mennen w pyès kote paske nou, mwen menm, mwen viv 2004. Ok? Mwen viv 2004, apre Aristide fin ale, epi misyon Nasyonzini, se te MINUSTAH alepòk, ki te nan peyi an, yo fè plizyè ane. Pa gen anyen t regle. Donk se vre, e te gen, peyi an te gen yon tibilans ki te tèt chaje, epi yo te mete bandi yo nan fouwo yo, men sa pa, se yon bagay m te ka di, tande, se yon bagay ki pa dire anpil tan, paske chak lè pou MINUSTAH ale, ou tande, li pran yon lòt ane ankò. Chak lè pou l ale, li pran yon lòt ane ankò. Monchè James, ann pa nan kache voye wòch, e nou pa konnen kisa moun yo di anba, ban m gade kèk moun ki pale. Ban m di yon bagay. Se menm jan yo di konsa, òganizasyon, ONG pa chanje peyi. Paske yo toujou vle pou sitiyasyon an rete menm jan, pou yo ka toujou vini sou teritwa lan. Ebyen se de menm, a chak fwa ke gen enstabilite nan peyi an, li toujou bon, Nasyonzini ap ka vini avèk misyon li. Ok. E sa fè w ap wè Larisi avèk Lachin, yo pa dakò. Ou konprann? Nan vòt ki te fèt lan, nan vòt ki te fèt lan, yo pa chwazi vote, yo fè abstansyon paske yo konnen se menm bagay yo te fèt e yo pral refèt ankò. Ok, ban m di w byen. Larisi, Lachin sou kesyon an, ou di yo pa dakò. Se pa dakò nèg yo pa dakò. Daprè opinyon pa m, nèg yo, y ap jwe kat nan mond lan. E kat y ap jwe a, y ap jwe tout sa ki an favè yo, depi l pa an favè yo tou, y ap jwe kont li. E nan liy kote w ye a, Larisi, Lachin, yo menm, yo gen anje nan zòn kote yo ye a. Difèt ke nou wè Etazini, oubyen sa n ta rele Loksidan, Loksidan e alye dakò pou yo fè yon men leve sou pwoblèm Lachin avèk Taiwan nan, w ap santi gouvènman Etazini an, oubyen Tonton Sam nan, ou santi demokrat avèk repibliken, eskize, yo gen yon ti, kòmsi yo gen yon ti dezakò, ta sanble gen yon ide ki ap pase, gen yon men leve ki fèt sou afè Ikrèn e Larisi an, ou pa santi menm efè a, ou pa santi menm vibe la. Nèg yo jwe e sa yo rele yon politik entelijans, difèt ke Etazini ki se chèf ki gen yon valè peyi ki ap men, l ap mennen sou, kòmsi n ta di loksidan, ki se chèf loksidan, chèf li, e kòmsi chèf an tèt loksidan, li pèmèt ke e nèg yo, li bay yon alemye lòt bò nan zòn nèg yo, pa gen menm peze, pa gen menm frapman an. Nèg yo jwe entelijans avèk politik pa yo a pou yo montre Etazini yo vle nan zòn lakay li a tou pou genyen alemye, yo pa peze sou li, yo pa peze twòp sou Ayiti, e desizyon k ap pran pou zòn, kote ki nan zòn Etazini yo, pou pa gen pwoblèm, kounye a yo jwe yon diplomasi kote yo pa pou, yo pa kont, but lè w vote pa pou, pa kont, so ou vle di ou dakò. Si toutfwa yo moutre w. Talè, talè, ban m poze w kesyon. Mwen menm, mwen t ap viv, mwen t ap viv Ayiti, mwen t ap viv Ayiti, mwen menm viv kòman tansyon an ye. Talè wi, m viv kòman tansyon an ye. Wè afè kòmsi, se vre ou ka fè istwa, w ap repete ke prezans militè p ap bon pou Ayisyen, se menm bagay yo ki pral repete. Men pou moun ki Ayiti yo, prezans militè lan ap tèlman bon pou yo paske yo mete yo nan sitiyasyon kòmsi pou militè yo se kòm delivrans pou yo ye, e kòm yon delivrans. Rete la, di, o, n ap fè, n ap fè, n ap fè. Bon, nou pa janm met tèt nou ansanm pou nou omwen te itilize polis lan, polis nasyonal la pou fè travay la. Jounen jodi an, polis nasyonal la li divize, menm polis sa l ap sèvi bandi, menm polis sa li nan gouvènman. Donk, pou popilasyon an, y ap toujou bezwen prezans e misyon sa ki pral la pou stabilize peyi a. M bezwen konnen èske w dakò ou pa. Ou menm ou pral kòmsi di ou pa dakò oubyen ou pral di ou dakò, se paske w ap viv nan peyi etranje. Men moun yo anba, alò e konsa yo konn di, moun yo anba e yo k konn sa y ap viv lan. Se yo k konn nan ki sitiyasyon yo ye. Ou menm, kisa w dakò? Kisa ou pwopoze? Monchè, ou konnen se mwen k ap mennen emisyon. Mwen, m pa t vle pran pozisyon, dayè m pa deside pran pozisyon m paske mwen m ap pale anfèt pou moun kapab wè reyalite a. So ann pa bliye, m sot pale de 3 epòk la, 3 epòk sa yo pa gon epòk ki pot fwi, epòk sa yo gen 2 prezidan k mouri e gen youn ki te pran egzil, e gen youn ki te chwazi. Alò l pran egzil pandan 2 fwa. Ok. Pou montre w, jan de entèvansyon sa yo, yo toujou pa bon pou Ayiti. E poutèt sa m t ap di w, Etazini, e Lachin a Larisi, yo fè adezyon nan desizyon k ap pran pou Etazini li menm li ka pou Etazini ka pran desizyon, oubyen sa yo pral Loni ka pran desizyon pou yo vin a yon entèvansyon militè. E si toutfwa ta gen pwoblèm, ta gen anpil bagay, kote l pral pyeje Loni oubyen kominote entènasyonal la a desizyon yo toujou ap pran pou Ayiti ki pa janm pote fwi. Bon, yo jwe sa tou pou yo kapab gade entansyon ki kote kominote entènasyonal la pral a Ayiti, paske yo vote kont plizyè fwa, e chak lè yo vote kont, yo vote kont pou montre ke Ayiti pa gen pwoblèm sa yo rele entèvansyon militè, e Brezil jwe li mande pou l fè fòmasyon pito, li pa patisipe avèk Ban m di w, Brezil echwe, l echwe wi. But, 2004, m kwè se Brezil ki te alatèt misyon an. Kòrèk, bon, se rezon echèk li tou. Ou konn premye bagay yo t al fè? Li pa asosye avèk entèvansyon sa, e li pa bay militè. Ban m di w, yo te pran nan kou a, yo tonbe. Ok. Donk, premye bagay yo te fè nan peyi an, alepòk, nou sonje match Brezil Ayiti a? Yo konnen ke Ayisyen renmen Brezil anpil. Pou yo te rele match sa match pou lapè ki te fèt Brezil, Ayiti, nan stad Silvio Cator. Donk, se tèren an yo t ap kontwole. Se menm bagay la, yo itilize Brezil, Brezil vini, li chita bagay sa yo epi tou, se Brezil ki te tèt misyon an. Mwen menm, m panse ke ou pral di m ke Kenya, se kòm, paske M poko vini, m poko vini sou dosye Kenya, m poko vini. Si Nasyonzini gentan aksepte pou yo voye misyon sa, kòm misyon miltinasyonal sa, sa vle di, kiyès ki pral alatèt li? Se Kenya. Èske Kenya vrèman ap ka jere misyon sa? Èske se sa pa pral on katastwòf? Se vre misyon ke Brezil t ap mennen an, yo pa ateri, enben, èske Kenya pa pi mal? M panse se la paske M potko vle pran pwen Kenya, m t ap pran pwen Kenya nan dezyèm pati emisyon an. E m poko ap pran pwen Kenya, nou, avan nou antre sou pwen Kenya, eskize mwen, e nou pral pale, nou pral peye bil nou avèk on valè sponsor. E lè nou fini pase, Just nonmen yo nan screen, nou pa bezwen fèmen. Ok. E kote ke nou ap pase sponsor yo, e nou genyen sponsor ki se Gary Gary Complex. E youn nan, malgre jan peyi a ye, Gary Complex toujou ap kreye aktivite nan Delma 33 pou anpil moun ka vin enjoy yo. Donk, Gary, bon, felisitasyon paske ou pa kite peyi a. Se vre ou pa nan peyi a, men Gary Complex still ap mache. E nou genyen ankò, nou genyen Follow Me Production, youn nan pwodiksyon ki toujou ap òganize bèl aktivite nan Tampa. Depi w bezwen yon bèl gwoup ayisyen pou vin jwe nan Tampa, Follow Me Production ap pèmèt ou enjoy ou avèk gwoup sa. Epi ou genyen Chris, Chris Beauty Shop, youn nan studio de beauté anndan Tampa, depi w bezwen sèvis, ou bezwen fè cheve w, ou bezwen fè zong ou, ou bezwen penyen, tout sa. E Chris Beauty Shop ap jere w. E gen chèz tou, si pa egzanp ou ta bezwen lwe chèz, w ap jwenn li nan Chris. Nou genyen yon lòt ankò ki se Lion Gate Touring. Lion Gate Touring LLC, se youn nan touring ki ap bay sèvis li depi 3 zan a kominote ayisyèn nan, sitou nan Florid. E ke nou gen Lion Gate Touring nan ki kapab ba ou e ki kapab vann ou sèvis kèlkeswa kote ou ye. Men poko, poko, ou di touring, se vre tèm nan li se yon tèm anglisis, ou ka plis bay detay la an kreyòl. Lion Gate Touring nan se yon touring company, se ki la ki pou desèvi, pou pran machin swa lakay moun ale nan garaj, ki ka pran ni sou lari ale nan garaj, ale kèlkeswa kote moun nan bezwen, kèlkeswa direksyon li vle depoze machin ni an. E nou genyen bon asirans ki pou kouvri machin sa, pou san pwoblèm, pou pa gen kenn difikilte, pou l kapab transpòte machin nan, moun ki ap voye machin Ayiti, moun ki ap voye machin kèlkeswa kote Ozetazini la, depi li rele Lion Gate Towing, li kapab rele Lion Gate Towing, e Lion Gate Towing, si moun nan ta bezwen ki ap tande anba live la la, l ap tcheke nou sou 813 se 481 32 09. Gen multi-sèvis tou nan multi-sèvis ki nan Bradenton, tankou ki bay yon sèvis hors pair, kòmsi ou bezwen fè transfè tou sa, ou bezwen lòt sèvis yo, tankou sèvis, bon, e donk, fò CEO a ta voye rès detay yo ban mwen, ke m pa fin genyen. Si moun nan bezwen manje yon bon barbecue, li bezwen fè transfè, li bezwen achte bagay gaze, se yon store kote yo vann nan tout pwodui ayisyen, e sitou sa ki ayisyen renmen yo, gen yo lòt bò a, e m panse. M pa konn si w konnen Klas tou, Klas la, youn nan restoran ki. Yeah, bon, ou konnen sa se afè pa nou, se ladann nou manje, nou konseye moun yo. Depi w bezwen bon manje ayisyen, pase nan Klas la, yon restoran ayisyen ki gen yon gran chèf. E m ap salye chèf lan nan show sa ki se Meuse. E si w bezwen bon manje ayisyen, e tout kalite manje, menm bon pate kòde a w ap jwenn laba. Ou konprann, pase nan Klas la pou w ka manje bon jan manje. Ok. Bedjo Lanmou. Nou retounen ankò, zanmi oditè, pou nou pale de afè entèvansyon militè, moun ki pou, moun ki kont. Mwen menm pèsonèlman, m vle di nou show sa n ap tande a la, ki se Konsyans Show, ki fèt chak dimanch apati de 7 è pou 8 è, e nou pa gen anpil tan pou nou pale, wi, nou gen sèlman inè de tan. So, nou bezwen moun yo kapab kapte e tande show sa chak dimanch aprè midi ki fèt apati de 7 è pou 8 è di swa. E nou tounen ankò pou nou di moun yo, e menm ide a ki se kont ou pou. Mwen menm, daprè sa mwen li, daprè rechèch m fè, m panse ke entèvansyon militè a te ka bon pou Ayiti, e si e sèlman si te gen yon chart ki kab gen misyon ladann, ki travay nèg yo vin fè e ki travay y ap fè sitou, e apati de pwen 1, pwen 2, pwen 3 jiska 100, e kòman yo kapab defini yon plan pou yo bay nèg yo, pou yo te kapab ede o nivo sa ki rele entèvansyon militè la. Men daprè listwa, yon moun k ap fè istwa, menm jan avè m ki renmen konnen, pa gen kenn peyi sou latè ke entèvansyon militè te janm bon pou li. E m vle nou konnen tou, poukisa toutan se nou menm nèg nwè ki toujou, yo toujou ap vin voye entèvansyon militè vin fè tenten lakay nou, ki pa janm regle anyen, se yon valè moun k ap betize a lavi nou, k ap betize avè nou, ki ap pran de desizyon pou nou, e chak desizyon yo pran pou nou yo, yo pa janm ale nan liy nou, yo pa janm ale nan liy goumen nou. Fò nou sispann kite moun pran desizyon pou nou. E chak y ap pran desizyon pou nou, y ap pran desizyon k ap bon pou yo, yo p ap pran desizyon k ap bon pou nou. Se poutèt sa, tankou lè moun pran desizyon pou nou, se kòmsi w kouche sou kabann lakay ou, e ou gon moun kote w, ou santi fredi, epi moun nan di w li cho. Se di ou pa ka di non l pa cho paske tanperati kò tout moun pa degaje menm enèji a. So, pou mwen, entèvansyon militè a te ka bon, se si e sèlman si, se si e sèlman si, nou t ap gen yon chat, nou t ap gen yon òd de wout, nou menm lè Ayisyen, nou trase, nou di, men sa nou bezwen yo fè pou nou, e men sa yo dwe fè pou nou, lè sa, nou t ap di, oke, entèvansyon militè sa, li te kapab pote fwi pou nou. But, nou pa dekonseye l tou paske gen yon valè moun ki nan difikilte, ki bezwen soti, ki bezwen evakye a aktivite yo, ki bezwen evakye avèk okipasyon yo, ki gen timoun, paske nou pa ka kanpe peyi a tou, pou peyi a kanpe, pou l pa kapab sòti, pou moun pa ka evakye avèk aktivite yo, pou moun pa ka fè komès, pou moun pa ka ale A, men se la m ap di w lan, se la m ap di w, tande, tande. M pa gen pwoblèm, se ipotèz yo m ap prezante. Mwen menm, m prezante ipotèz yo apati de istwa. Istwa montre nou, eskize, istwa montre nou, tout entèvansyon militè ki fèt yo, yo toujou fè nou down pi ba ke jan nou te ye yo. E chak lè yo ale, pa gen anyen ki fèt vre, e peyi a vini pi dezagreyab, gen plis pwoblèm, e sa yo ale de mal en pire. Sa di, Se sa, se pou premye ipotèz la. Dezyèm ipotèz la, fòk peyi a respire. Fòk peyi a viv, fòk peyi a fonksyone, nou pa ka kite peyi a bloke. Si entèvansyon militè a vini, men pou ki sa, men ki misyon l, men ki jan de travay pou l vin fè. Ou konprann? E lè sa a, nou tout ap pran konsyans pou n di nou bezwen peyi nou. Paske m ap di w byen, avan yè m kontre yon ti granmoun ki gen 70 an. Misye ap kriye. L ap rele, l dekouraje, li di nan laj li ye la, li retired, li ta bezwen al viv lakay li, li ta renmen al lakay li, l al fè dènye, pou l al pran dènye feeling li, pou l al pase rès vi li. Ou raple lè ke nou t ale nan mach, mach Souf pou Ayiti a nan downtown Tampa, lè ke pandan ke m t ap fè yon live, te gen 2 moun ki te sou machin a woulèt, e te gen yon gason, m te mande li depi kilè li sot Ayiti, li di l gen plis de 7 an depi l sot Ayiti. Li di ke isi, se vre se yon peyi ki bay opòtinite, men lè l lakay li plis santi l anpè. Sa vle di, anpil moun ka chwazi vini Etazini, se kòmsi pou chanje kondisyon de vi yo. Men, si. Rès vi yo, yo pa bezwen fè l isit. Yo pa vle fè l isit. Paske isit, aktyalite a kòman l ye, aktivite yo kòman l ye. Se travay di e pou pwokire something, apre sa, pou al repoze ou lakay ou, e jis avan pou ou tann dènye soupi ou. Ou konprann? So, nan lojik sa a, tout Ayisyen dan lemond antye ta renmen travay, chèche sa yo pa t genyen, apre sa pou yo retounen lakay yo. But, se pa janm sa t fèt, paske Ayiti toujou nan yon kote ki toujou genyen sa yo rele difikilte, e se konsa yo bati peyi a, se kòmanse yo Ban m di w, ban m di w, Junior, Junior, yeah, pou m di w ke lè granmoun nan te mande pou ke li menm pou l tounen lakay li, paske li ta renmen pou Ayiti pran yon souf, paske depi Ayiti pran souf, sa ap pèmèt ke li menm li ka tounen lakay li pou l al pase ti tan li. Lè ke li rete isi, donk li deja andikape, twòp fristrasyon e ankò tou, dèfwa nan Florida, peryòd chalè lan li konn tèlman wo, li panse Ayiti, li ka al benyen nan lamè, li ka anba pye bwa, li ka nan sous dlo, tou sa. Li te di ke l ap tounen lakay li. Donk, ou di ke pou genyen, pou ou, nan sans ke m wè w ap pale, kòmsi ou ta vle ke pou militè yo pa rantre. Daprè istwa, li pa pwofitab, li pa benefik pou Ayisyen. Men jan ke popilasyon an ap viv lan la, pou de seri bagay kòmsi de zam ki ap sone kòmsi ou santi e kay yo k ap kraze, ou santi e kay yo k ap kraze. Donk, bagay sa yo fè mal, ou santi kay yo vle kraze tèlman bandi ap tire. Donk, on timoun k ap viv sa la, jounen jodi an, k ap viv on bagay konsa, l ap toujou gen nan tèt li pou l pati, pou li kite peyi an. Ou konprann? Pou l kite peyi an, pou paran an kite peyi an avè l. Donk, tout Ayisyen ki la, sa k nan tèt yo jounen jodi a, kite peyi a, oubyen ke lapè renye nan peyi a. Di ke misyon Nasyonzini pa vini, se vre li pa benefik, men le pli enpòtan ke yo vini omwen pou moun yo rale yon souf, paske moun pa ka viv konsa. Monchè, ban m di w bagay. Pou m fini, Junior, moun yo pa ka sikile, yo pa ka al enjoy yo, yo pa ka kòmsi deplase e evakye aktivite yo. Yo rete nan yon ti ranklo. Kisa pou yo fè? Ban m di w, Junior. E avan tou, nou te gen envite nou ki pa t la, zanmi, konfrè, e bon patizan, bon bagay. Fò Djòlè, ou antre nan kay la la, byen fatige, byen bagay. Ou gen dènye, ou gen de ti mo pou di, konprann, pou patisipe nan show a. Paske ou gen yon piblik ki renmen w, moun ki an foli, chak lè w pale, moun kontan. Junior, èske w ka di yon bagay? M t ap di ke Fò Djòlè, paske se youn nan nèg anpil moun ka petèt renmen pou vibe li tou sa. Donk lè bagay la pou nèg la, ba li l. Donk, si Jimmy Danger mouri. Nou ranplase l kòrèkteman, fò Djòlè ranplase Jimmy Danger, pa Jimmy Danger. Men ale nan lòt sans la. Fò Djòlè, kòman w ye? Kòman jounen w te ye? Bonswa Junior, bonswa James, bonswa Mike k ap jere medya an liy yo. E jounen an pa t mal, se yon plezi m fè pati de nou aswè a sou plato a. Ok. Fò Djòlè, mèsi anpil. Nou genyen yon sijè la, kòm ou te gentan konnen deja, sou afè entèvansyon militè Ayiti a. E èske ou pou oubyen ou kont entèvansyon sa a? Èske li pwofitab pou nou oubyen li pa pwofitab pou nou? Se sou sijè sa a n ap pale aswè a. Avan pou m ba w lapawòl, Fò Djòlè, mwen m ap di zanmi entènot yo, e nan tout sitiyasyon Ayiti ap pase, nou menm Ayisyen, nou vin demotive vi avèk on valè moun k ap dekouraje n pou on valè ti manti yo ba nou, nou pran ladan yo, nou pa goumen, ou konprann, paske goumen an fèt kounya, e vi avèk sa nou gen teknoloji a, li ba nou posiblite pou nou ka goumen, pou nou frape zòrèy moun ki pa vle tande yo, pou nou di yo nou se granmoun, nou dwe fè sa k ap bon pou nou, nou vle fè sa k ap ba nou garanti, pou nou met men nan pat la pou nou rive kote nou bezwen rive a. Li lè li tan pou moun pa pran desizyon pou nou. Li lè li tan pou yo ba nou pwòp destine nou, pou yo mete destine nou anfas nou, pou nou goumen pou destine nou, pou moun pa vin jwe avè nou toutan, pou ap pase bè sou nou pou nou di yo, pou yo di nou se krèm. Nou pa nan bagay konsa, kite nou pran desten nou an men, kite nou pwouve lemond sa nou ka fè, paske nou fè l deja de 1804, e kounya, e pa lè teknoloji fin anraje nan tout mond la, e lè sa, moun ap pran desizyon pou nou, e moun ki pou di nou sa pou nou fè, e nou dòmi, nou leve, nou wè moun pran desizyon pou nou. Nou pa nan bagay konsa, nou pa nan bagay konsa, se sa pèp ayisyen an di. E l pwouve l sou rivyè Masak la, li di li p ap pran leson, li p ap pran lòd nan men moun pou moun di l sa k ap pi bon pou li. E li menm k ap viv sitiyasyon l, e li menm k ap viv dezagreman l, e li menm ki pou pran desizyon pou tèt li sou aksyon k ap fèt lakay li. Tout sa li ka fè k ap bon pou li, l ap fè l nan enterè l, nan pwòp enterè peyi l. Se sa pèp la di. Nou menm lajenès ayisyèn, nou deside e dezòmè pou nou kolabore avèk pèp nou, pou nou kolabore a peyi nou, pou peyi nou ale vè lavan. Paske nou gen dè entèlèktyèl, nou gen dè syantifik, nou gen dè zòm de tout kouch sou latè ki ap edike, k ap evolye nan toupatou sou latè, kote moun sa yo bezwen bay sipò yo a peyi yo, yo bezwen bay sipò yo avèk lokalite kote yo fèt, kote yo pran nesans, nasyon yo. Se sou sa yo, dèfwa nou konn nève, nou fache. Se sou sa yo n ap pale, avan tou James. Fò Djòlè ki sa w wè paske w pa t la, ban m yon ti bagay nan djakout. E Junior, M fache monchè. Konsènan de militè yo k ap antre a, ou pa vle oubyen ou vle? Monchè. Kesyon an tounen sou ou Fò Djòlè. Non, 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 m mande w èske ou pa vle oubyen. Non, kesyon an tounen sou ou Fò Djòlè. Tande. E mwen t poze kesyon. E ou poze kesyon. Kesyon an, paske te gen, m te fè de ipotèz. Nan ipotèz m te fè yo, m te di, mwen dakò, on pa pou entèvansyon militè la, se si e sèlman si yo bay nèg yo sa yo rele yon fèy de wout, yon chart a respekte. Paske nan zòn kot nèg yo ap soti a, daprè sa m konnen, nèg yo, on valè nèg ki malad, tout gen sida, gen tout kalite maladi lakay yo. M p ap dakò avè w. Si non, non, m p ap dakò avè w. M p ap dakò avè w. M p ap dakò. Ou konn sa k fè m p ap dakò avè w? Non, e sa yo di? E sa yo di. Non, e pa sa m di. Non, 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 ou pa ka. E pa sa w te di. Daprè sa yo di. Tande. Tande, non, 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 e pou mwen kounya la. Kesyon e pou mwen. E, ou poko konn nèg yo, ou konn tout maladi yo soufri. Mwen menm, mesye, nan eta peyi sa ye la, nan eta pèp sa pa ka viv la, nan eta moun sa yo pa ka manje, moun yo pa ka al achte, moun yo pa ka viv. Mwen menm, kèlkilanswa moun, kèlkilanswa kò k ka vini pou bay pèp sa yon souf, mwen la mwen menm. Mesye, ann konprann, ann panse yon bagay. Kote w ka konprann ou nan yon peyi, depi l fè 4, 5 è nan apremidi, peyi a fèmen. Kote w konn wè peyi konsa? Sa vle di mesye, ok, ann konprann. SWAT pa ka bay anyen. Bòy pa ka bay anyen. CIMO pa ka bay anyen. UDMO. BLTS yo tout nèg sa yo pa ka bay anyen. Mesye pa gon kò nan polis lan menm non ki ka kanpe non. On peyi ki gangsterize nèt kounye a w ap di w pa vle kò. Menm nan èpòt la moun près devan èpòt la moun prèske pa ka rantre non. Bon mwen menm m pap ba w manti. Kèlkelanswa kò, bon yo te mèt se Sendomeng k ap voye yon kò. M pa ladann menm. Non men fò n kite M pa vle kòmsi tou yo voye yon kò epi tou pou n fè kòve. Non men fò n. Tout tan se kòve k ap fèt. Depi lè yon kò y ap voye epi e kòve n fè. Non tout tan se kòve k ap fèt. Tande mesye, ban m di nou yon bagay. Pito yo voye yon kò, gang yo pa sòti, moun yo jwenn, moun yo ka ekilibre. Paske kisa nou ka konprann? Izo, Izo sòti jis Vilaj de Dye, li rive Sodo wi. Non men tande byen. Aprè li te rive vre. Li rive Sodo. Ban m di w byen. Sa, sa. Kote, kote nou, kote, kote pèp, kote moun ka viv nan peyi konsa? Tande, tande. A vle di nou pa vle, nou pa vle kò? Tande, tande. Mwen menm m pa la, m pa la. Si Ayiti rete konsa, ban m di w sa k nan 2, 3 zan p ap gen Ayiti ankò. Ban m di w sa k pase. E l p ap janm ka refèt ankò. A men si tout lasent jounen e kò n ap voye al anba a pou vin touye jèn gason nou yo, touye jèn fi nou yo, paske toutan baz, toutan zanmi m, nou gen yon jenerasyon, jenerasyon de 91, jenerasyon de 90, jenerasyon 2000, jenerasyon 2010 ki gaspiye. Yo touye, e pa granmoun non yo pede touye, se jèn gason. E pa, e pa, depi w nan gang w ap mouri. Tande, non sèlman, tande. Ey, ou pa wè sa k pase jodi a la? Nèg yo met kostim sou yo, yo antre legliz wi. Legliz wi. Tande. Yo fè tèt youn wi. Tande. Men se e pa solisyon an sa. Èske. E pa solisyon an? Tande. Sa k solisyon an? Paske l ap toujou fèt. Ok, ban m di w bagay. Mesye. L ap toujou fèt. Ban m esplike nou bagay. Lè w se granmoun. Sitou lè fi an. Bon m di w, nou wè pitit gason. Fò Djòlè, Fò Djòlè, ou konnen entèvansyon sa k ap fèt la, yo di, daprè sa m tande sou medya, m tande l sou Karayib, yo di ke, e yo byen detaye l, misyon sa a, li pa la pou l siveye moun, li pa pral antre nan geto, li pa pral Ayisyen pè, Ayisyen pè blan. Tande. Depi yo wè nèg yo, yo p ap sòti. E pa blan, se nèg nwè yo parèy nou yo voye. Yo p ap sòti. E pa sèlman yo. Yo p ap sòti. Selon lis 12 peyi ki nan, ki deja pwopoze tèt yo nan misyon an, gen nasyon blan ladan l. Si n ap pran Espay, Itali. Gen moun nwa ladan l. Men tande byen, si nèg yo, pa tande sa nèg yo pral fè. Depi nèg yo konnen, tande, depi nèg yo konnen gen kò a, kote sa yo p ap pase la menm. Wa tande sa. Anndan y ap rete. Ban m di w byen, ban m di w byen. Lontan, lè nèg yo te konn, lè nèg yo te konn, bon, lè sa nèg yo pa t pè minista. Nèg yo pa t gen manch long. Kounye a tout nèg yo e zam de gè yo gen. Solisyon an se ramne lè nèg yo avèk konsyans. Ki konsyans? Poukisa, tande, tande, poukisa? Si yo chwazi nan chak katye popilè yo, nan chak kote gen yo, sa yo rele fwaye de gang yo, yo kreye sa yo rele yon, sa yo rele yon faktori. Ki leta? A ki leta? Kòman w vle, tande, kòman w vle, kòman w vle sèlman leta la se pou tiye? Monchè, monchè, afè destriksyon an, destriksyon an, mesye. Se pa sèlman tiye. Detwi an, mesye. Fò e nou tout ki pran konsyans. Li toujou, l ap toujou repete. Afè pete detwi an, l ap toujou repete. Chak jou, chak jou, touye jèn, touye jenn gason. Se pa janm solisyon an. E, se tankou nou toujou ap di an, si ke sa k ap fèt la, l pa fèt a layisyèn, Se menm bagay yo k ap repete. Ban m di nou bagay, mesye. Menm pèp la. Nèg yo, tande, ban m di nou bagay. Nèg yo pral sekirize pò, ayewopò, e les édifices de l'État. Ok. Kisa sa yo wè avèk sa yo rele. Alò, se te avan, wi. E konsa, yo poko chanje l. E konsa l ye. Ban m di w, Junior. Èske si yon moun vin lakay ou, chanm kote ou menm avè madanm ou dòmi an, Se la, se nan pòt sa l kanpe, se la l ap siveye, se anndan chanm sa l ye, ki sa w ap ka fè a madanm ou an nan chanm? E ban m di w bagay. Non, ban m repons sa. Si anndan chanm lakay ou, kote w kouche a madanm ou an. Pa anndan l antre, e dèyè pòt la l ye. Non, si l nan pòt la, pòt la ouvè e li k ap siveye aksyon ou menm avè madanm ou ap fè anndan an, ki sa l ye? E li t mèt kay la, e sa pou di. Non, tande. Kay pa sou kontwòl ou ankò. Tande, tande, ban m di w bagay. Se konsa l ye, fò nou di l. Tande Junior, Junior tande. Tande. Men se kòman n ka konprann? Hey, kòman ou ka konprann? Tande mesye, ki jan n ka konprann? Mesye, ki sa k koz pa ka gen eleksyon ann Ayiti la? Ann pale. Sa k koz pa ka gen eleksyon ann Ayiti? Se paske. Talè, talè. E, sa k koz pa ka gen eleksyon ann Ayiti? Ki sa k pase? Nèg yo toujou di peyi a pa gon stabilite politik. Stabilite politik ann Ayiti e pa yon bagay k ap fasil. Paske, ki sa l ye? Toutotan geto yo, nèg ou pa ka antre nan geto yo pou fè kanpay, y ap toujou di w p ap ka gen eleksyon. Ki moun ki pou fè eleksyon, ki pou fè geto a down, poze, se nèg, menm nèg ki nan leta yo. Eleksyon nan geto yo pa janm pase byen tou non. Non, men nèg yo toujou gen kontwòl yo tou. Men yo di w se akoz pa gen stabilite politik ki koz pa ka gen eleksyon. Chèf zòn yo toujou gen kontwòl yo. Kijan, kijan. E chèf zòn yo kounye a ki vin. Ann pran yon ti poz paske nou gen yon kòlè sou liy nan k ap soufri. Nou gen yon, e, alo, bonswa. Wi, alo, bonswa. Ou se kiyès, silvouplè? Mwen se Billy Luke. Billy Luke. Non an se Bruno Billy, men yo plis konnen m sou non Billy Luke. Ok, Billy Mwen se nèg Lagonav. Ok, Billy Luke, nèg Lagonav, man. E ki kote w ap tande emisyon an kounye a la? Bon, la, mwen an Ayiti, m ap tande nou. E mwen apresye travay ke nou kòmanse fè. Ok. Espesyalman, m ap salye James. Ok. E ki se nèg Lagonav osi. N ap fè yon bèl deba. M menm te vle patisipe nan deba sa antanke jèn. Ok. E m vrèman santi ke n ap byen pale. Men, gen yon grenn bagay ke nou genyen jodi a. Sa genyen plis pase 20 lane depi ke Ayiti nan yon prekarite ki vrèman difisil. E jodi a la, nou gen yon peyi ki tonbe an egzekrabilite. Nous sommes tous exposés dans le pays. Nou ekspoze pou nou vòlè, nou ekspoze pou nou bandi, nou ekspoze pou nou mouri pa bal, nou ekspoze pou nou mouri paske nou pa gen lopital, nou ekspoze pou nou mouri paske nou pa jwenn dlo pou n bwè, nou ekspoze pou nou pa konn li paske nou pa jwenn lekòl, nou pa jwenn inivèsite pou nou ale, nou ekspoze pandan n ap mache nan lari a pou yon machin frape nou oubyen pou yon poto tonbe sou tèt nou, oubyen pou n tonbe nan yon tou ego. Paske n pa gen wout. Paske n pa gen wout. So, nou gen yon peyi ki totalman e bezwen tout sipò nesesè yo. Nou genyen peyi a ki ki kaptive pa lè gang. Lè m pale de gang, mwen pale de nèg nou wè a zam yo k ap bay pwoblèm. Mwen pale de nèg tou ki fè pati de leta, n ap pale de chèf de leta oubyen prezidan, oubyen premye minis. Tout moun sa yo se gang. E nou genyen lekòl yo tou e ki monte byen chè pandan peyi a pi difisil la. Moun sa yo tou se gang. Ok, lè n pale de gang nan, ann pa wè sèlman moun e ki gen zam yo oubyen ki nan yon zòn. Sa se yon peyi ki gangsterize dan a tou lè nivo. Tout fason, tout fason nèt. Men mwen menm, jodi a la, m ap konstate antanke jèn, gen yon pakèt kesyon ke n ka poze. Nou petèt pa ka jwenn repons yo. Kilè eleksyon ap fèt nan peyi a? Repons sa nou pa genyen l. Qui sera le président de la République? Nou pa genyen l. Kiyès ki pral prezidan peyi a? Kesyon sa nou pa konnen. Kilè eleksyon ap fèt nou pa konnen. So, jodi a la, e pwoblèm nan se pa vrèman polisye ke nou genyen yo. Ban m di w yon bagay ke nou genyen mesye. Nou se jèn, n ap fè konsta yo, gade byen. Polis nasyonal la ka bay rezilta ke n ap bezwen an jodi a mesye. Nou mèt kwè m. Kounye a la, ann gade kantite milyon k ap depanse oubyen ki pral depanse pou gon fòs militè ki antre anndan peyi a, èske yo pa ta ka envesti l nan moun ki la oubyen nan leta menm? Ba nou materyèl, ok, envesti nan sa ke n gen la jodi a, ba nou cha blende, ba nou minisyon, ok, nou pati yon pwojè pou n wè nou menm kòman n ka retire tèt nou nan sitiyasyon sa. E pa sa k fèt. Ok? Moun nou pran pou enmi, moun nou pran pou zanmi nou yo, oubyen n ap di zanmi yo de toutan an, se yo menm ki enmi nou, espesyalman Lèzetazini Damerik. Ok. Espesyalman Kanada, Lafrans. Ok. Mesye, Ayiti se tou prè Lèzetazini Damerik li ye la, li pa lwen non. Ann gade kounye a tou, pa rapò a konfigirasyon ki gen, oubyen sa k reprezante jodi a la. Palestinyen yo avèk Izrayelyen yo la, nan gè, gade pou nou wè entèvansyon ki gentan fèt. Èske Lèzetazini Damerik pa gentan reponn? Èske yo pa gentan prezan? Wi, paske yo gen enterè yo e se zanmi yo ki la a. Se zanmi yo ki an danje. Fòk y al defann yo. Ok, ban m di w yon bagay. E la a wi, de twa pa wi, Etazini avèk Ayiti. Jodi a la fòk nou fè kalkil yo byen, m prale m pap twò rete paske m pa ka kenbe twòp sou ling nan, ka gen lòt moun ki vle patisipe, men m te vle patisipe pou m te di nou sa a, pou m te fè nou konprann sa a. Ok? Ok. Monchè, konfrè pa nou, nou se nèg Lagonav tou, nou tout nèg ki sou bòd la la se nèg Lagonav. Nou apresye, nou apresye, eskize, apresye entèvansyon pa w la. But, ou konnen chak moun gen ide pa yo, chak moun kapab genyen sa yo rele pwendvi yo. Pwendvi pa yo. Nou apresye w Lagonav, kenbe la pa lage. E monchè, share live la avèk lòt moun e pou moun ka fè entèvansyon qu'il faut. Nou apresye sa. Men kanmenm. Mèsi, se te yon plezi pou m te patisipe ansanm avèk nou. M ap swiv nou. Ok, mèsi, mèsi, mèsi. Big up avè w zanmi. Nou pa bliye tou, Billy Luke se yon gran animatè ki ap fè yon travay serye an Ayiti. Show pa l la, li live sou Billy e live, w ap ka swiv li. Misye fè anpil bèl bèl show, nou ka toujou swiv li. Ban m fè yon ti entèvansyon sou sa Billy di an. Billy di polis nasyonal la ka kanpe pou bay peyi a sekirite. Bon, mesye, ann konprann sa k ap pase anndan peyi sa la. Konbyen mil polis ki genyen nan peyi a? Bon, m di w byen, yo fè nou konnen gen 16 mil polis Ayiti, men se 3 mil polis sèlman ki o sèvis popilasyon an. Gen Arès sa yo ap fè. Majorite polis ki gen ann Ayiti la, detache avèk senatè, ansyen senatè, ansyen depite, ansyen minis, ansyen direktè jeneral, ansyen prezidan. Mesye! E la m ap di nou, tankou, e la, tande, tande, tande. E sa ki nan sektè, e ki a sektè prive. Tande wi, James. Nou la n ap akize kominote entènasyonal. Souvan, lè nou fin fè tenten nou yo, nou lage chay sou Lèzetazini, nou lage chay sou Lafrans, nou lage chay sou Kanada, pou nou ka jistifye on valè deriv tenten nou fè. Epi w ap di, epi w kanpe w di polis lan, on pakèt polis ki pa renmen pwòp peyi yo, on pakèt polisye ki pa renmen pwòp peyi yo. E, nou pa wè sa k fèt sou fwontyè a la jodi an? Bon, ban m di w. Kisa? Nou pa wè sa k fèt sou fwontyè a la jodi a? Kisa? Polifront rive sou fwontyè a, l bay moun gaz, li bay moun baton. Kiyès ki ba li dwa pou l fè sa, daprè ou? Kòman ki dwa? Ah, e Kòman sa ki w pa dwa? konnen Peyi a gen prezidan. Non, tande non. Premye minis la eli chèf gouvènman. Depi l di yon bagay, se sa. Ki gouvènman an? Oh. Monchè, e bagay gouvènman sa a, li pote a ekivòk, mwen, Se yon enstitisyon li ye, mesye. Enstitisyon an gen yon chèf. Enstitisyon pa regalyèn. Jan de enstitisyon sa a ke, kilès ki, kilès, kilès ki Kilès ki sosyete a? Piske Kilès ki bay pouvwa a? Moun yo di yo pa asepte pou fwontyè a ouvè. Paske Repiblik Sendomeng bezwen ouvè fwontyè a la. Moun yo di non. Yo pa pou ouvè. Yeah, popilasyon an, popilasyon an. Yo di yo pa pou ouvè l. Kounye a, leta, kòmsi leta peyi an, e sa m ap di w lan, kòmsi se yon pakèt nèg ki pa, ki chèf nan peyi a, ki pa renmen peyi an. Ki jan w pral fè fonksyone avèk yon pakèt nèg ki pa gen san? Nèg sa yo sansi yo ye. Sa vle di, si w ap gade sistèm politik k ap fèt la, se vin fè, ban m fè kòb pa m pou m ale. E konsa l ye. E konsa l ye. E sa m ap di w, tankou jounen jodi a, nou pa ka pral tan dakò. Kòman yo di, yon otorite, yo di, pouvwa se kisa? Pouvwa vle di kapab. Lè yon nèg se otorite ou ye, ou gen pou prevwa, ou gen pou prevwa sa k gen pou vini, ou gen pou prevwa sa ki la nan moman, ou gen pou fè kisa, ou fè sa yo rele, ou gen pou fè sa yo rele, baz de lòd la, se pa otorite ou pral pase sou moun yo k ap fè sa, men se fòs pouvwa w la genyen. Paske pouvwa vle di kisa? Kapab, kapab vle di kisa? Kapab se jan de travay, ou jan de lòd, oubyen jan de respè ou bay konstitisyon peyi w, oubyen aplikasyon sa ki dirije peyi a, ou respekte yo, se sa ki ba w pouvwa lè w pale moun tande. Depi w pa fè travay ou, ou pa gen sa, sa pou regle w pa regle anyen, ou pa fè anyen, moun pa tande. Fò djòlè, fò djòlè, swiv pou w wè. Depi yon pitit Papa l pa okipe l, papa l pa ede l, papa l pa ka pase lòd, li p ap pran lòd. Peyi a p ap dirije. Sa di, pou ap pale de afè otorite, se si e sèlman si nèg yo te aplike prensip konstitisyonèl yo, moun t ap pale, nèg sa yo t ap pale, moun t ap obeyi. Difèt ke nèg yo pa respekte menm pwòp tèt yo, yo pa respekte kenn konstitisyon. Bon, men sa k ap tiye m, mesye. Peyi sa. Men sa k ap tiye m. Kou gen dezòd ann Ayiti, Peyi a frèt, moun pa ka, moun p ap fè manifestasyon, moun p ap fè anyen, moun p ap, kou se prensip konstitisyonèl yo, gen prezidan eli, gen senatè eli, gen tout bagay, ou Ayiti vle chire, Ayiti vle kraze, Ayiti vle devore. Ok, sa k fè kounye a pa ka gen manifestasyon? Pa gen, sa k fè sa? Sa k fè kounye a pa janm ka gon nèg ki ka pale kont gouvènman sa a nan radyo? Sa vle di depi w pale w mouri? Yeah, w ap mouri. Sa vle di on peyi, nèg yo fò, nèg yo fè tout ti jèn, tout moun pè fè politik. Sa vle di. Men se sa vle di nou menm nou dakò ke fòs miltinasyonal sa rantre nan peyi a. Mwen menm dakò. Mwen menm. Mwen menm mwen dakò mwen menm. Mwen menm. Poukisa w dakò? Mwen dakò paske moun yo pa kapab ankò. Nou bezwen pran souf. Popilasyon pa kapab ankò. Bon, ou menm ki Amerika, donk kisa moun ki Ayiti yo di w ki fè ou vle prezans militè sa a? Moun yo. Kisa ou tande yo sibi? Kot peyi pa ka fonksyone konsa. Sitou an Ayiti. Bon, ban m di nou bagay. Ban m di w, ou wè si Ayiti rete jan l ye la, ap fèmen a katrè, ouvè a onzè, jenerasyon k ap vini 2023, depi 2020 a lòt nasyon k ap vini e nou k ap pase pi sòt. Nou pa konn jwe boul, nou pa konn li, paske nou pa gen tan pou n al lekòl, nou pa gen tan pou n jwe boul, nou pa gen anyen k ap fonksyone lakay nou menm, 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 menm. Peyi a fèmen depi l fè katrè, li ouvè a dizè, a dizè, onzè. Sa vle di nou pa gen anyen, nou pa ka etidye sou, nan plas yo ankò, nou pa ka lekòl, Nou pa ka aprann fè anyen. Mesye, ki peyi menm ki konn ou wè k fèmen depi l vè katrè? Nou. Men, ban m di w sa k genyen. Nou se yon valè pèp ki pran nan konplo. Nou se yon valè. Epi nou pa vle moun pati. Konplo entènasyonal. Nou pa vle moun yo pati. Nou pran nan konplo, konplo zanmitay, konplo patenè, konplo bagay. Yo fè nou siyen yon valè radòt, nou pa menm konnen paske kisa nou, nou toujou gen foli. Lè n ap siyen yon valè kontra, yon valè. Siyen yo an fransè. Nou siyen yo an fransè, e majorite nèg dèfwa ki al siyen yo, nou pa, yo pa fè yo tradui yo nan lang pa yo ki se kreyòl pou yo ta konnen. E nèg yo tonbe siyen tenten, e tout sa yo siyen kont yo depi avan menm yo deplase sa y ap siyen an. Junior. So, fòk nou kapab mete sa yo an evidans pou nou di ke jenerasyon sa k ap vini la, l p ap pran sa nan men nèg yo. Paske kounye a, Tout zye moun wè, tout zye klè. Ou konprann? Pa ka gen manti. Ou pa ka moute beton an. Monchè, ou pa ka al sou beton an. Beton an gen lòt fason yo ka moute sou li kounye a. Ban m di w, nan peyi, nan peyi kote nèg yo fè w konprann, depi w pa, depi w pa, ou pa nan gang, ou pa gen klan, ou pa ka chèf. E mwen m parye avè w, si eleksyon fèt 2024 oubyen 2025, se menm nèg ki te chèf yo k ap chèf. Yeah, yeah, sa fè nou wè sa, paske. E menm nèg yo ki te chèf yo k ap chèf. Sa vle di, pou ou menm, se sèl nèg sa yo k konn li nan peyi a. Nèg yo fon fason, yo fè tout nèg ki konn li, ki ka kanpe anfas yo kite peyi a. Paske yo fè w konprann, depi w kanpe, menm manman w di, eh, pa pale pitit mwen, pa pale, pa pale nan radyo, pa pale nan bagay, y ap touye w. A vle di, ou pa wè, ou pa wè minis sante a, e sou chèz woulant, y ap mennen l, y ap mennen l pou l al, minis sante nan peyi wi. Yeah, li menm li malad. Minis sante wi ki dwe bay peyi a, bay jenerasyon, tout moun k ap viv nan peyi a, ki dwe nou sante wi. Li sou chèz woulant. Li pa an sante li menm. Li pa an sante, li pral lopital. Sa vle di mesye, kisa, kisa w panse peyi sa ap devni? Yeah, pou nou tounen avèk menm ide cho a. Mwen depi m te wè nèg sa yo fè konplo, yo fè konplo, 3, tout nèg, on ti gang, on ti sistèm vòlè fè on konplo, yo touye on prezidan lakay li, mwen menm m te gentan konnen nan 5, 6 an ankò, peyi sa pa ta gen bon l tap bon. Se pa premyè fwa sa yo ap fèt, e prezidan, anpil prezidan mouri sou pouvwa nan peyi sa. E Bagay sa yo pa ka toujou ap repete. Mwen menm, sèl sa m konnen. Se pa premye fwa l ap fèt, li fèt. Sèl sa m konnen, prezans. Sa vle di fòk li kontinye fèt. Antre kay yon sitwayen, premye mèt yon peyi, lidè yon peyi, nou touye l. Kisa w te panse peyi sa t ap devni? Ayiti sa a m ap pale la a, mwen menm, pitit pitit mwen, depi nou pa fon jan, nou boule tout vòlò sa yo, gade. Nou pa di l konsa. Mwen m koumanse fache mwen menm. Tande, Fò Djòlè kalme w, Pa bliye show sa se konsyans li ye. Se konsyans, e nou mande tout moun ki anba live la, nou konnen ide yo ap travèse. Yon peyi mesye, manje, moun wè manje nan men w, e ou l ap gade wi. Manje nan peyi mesye. Yes, sa yo dèfwa, nou mande moun ki ap swiv live la. W ap manje, moun ap gade w nan zye wi. Talè, talè Fò Djòlè, nou mande moun ki anba live la. Mwen m bouke wi menm. M bouke. K ap gade, k ap tande show sa, ki se show konsyans. Donk nou konnen nou gen divès ide k ap travèse sou show sa, paske tout moun p ap konprann bagay yo menm jan. Paske gen dèfwa bagay yo nèvan, e nou menm etanke moun k ap mennen show a, nou pa ka ale diferaman e nou pa ka montre ke nou on ti jan ògeye paske fò show a ale kote l prale, e nou konnen gen ide advès, ide divès ki ap toujou pataje sou plato sa. E ki sa ki rezilta pou nou oubyen ki sa ki solisyon an, se zanmi nou ayisyen, ayisyèn yo, pou yo pran konsyans, kèlkeswa nèg ki sou pouvwa yo, paske chak jou, mwen m konseye nou, fè yon bagay pou istwa pa jije nou. Fè yon bagay pou listwa pa avili nou, pou listwa. Èske w panse ke ka gen fè bak la nan moman pandan ke Nasyonzini gentan fin vote pou misyon sa vini an Ayiti e w ap preche konsyans, èske la m sonje dènyèman nèg yo te tout gwoup ke yo bay non ki se bandi yo, e yo te fè yon sòt de koalisyon, yo di ke pou tout moun tounen lakay yo, lapè etabli, bagay sa yo. Apre sa, bim! W ap pale de koalisyon, men chèf la pran bal la. Bon, mwen m pa pran, non, non, sa yo se, sa e enfòmasyon a cho. Non, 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 w ap pale, ou di konsa, ou di konsa. Nou p ap konfime sa, non, nou pa konfime l, nou pa konfime l, ou di, kòm nèg yo te fè yon koalisyon, mwen m di w menm nèg ki te fè l yo, la e yo k ap goumen a tèt pa yo. Sa vle di pou m moutre w, nan yon peyi, gang, mesye, ou wè peyi sa a, se gang k ap dirije l. E m fini mwen menm. Ou konnen, e frè zanmi entènot. Kote ou ka konprann, lè, ey, si gang di Ayiti fèmen la de Dèlma a Fontamara, de Dèlma avèk Kwadèboukè. Ebyen nèg yo gentan okipe tout peyi a wi. Ebyen w ap pale, w ap pale konsyans. Ki moun w ap mande konsyans lan? Nèg k ap bwè Florida a kleren? Alò tout pou pran konsyans. Se on nèg ki gen madanm li oubyen ki gen pitit li, li envesti tout kòb li nan li pou mete l lekòl, inivèsite, tout bagay. On vagabon, on ti sanzave avèk sandal nan pye l, ap imilye l, ap fè l de seri bagay. Kounye a nou vle m kite di m sanzave an Ayiti ka dirije peyi sa a. Peyi sa a yo nèg yo mèt fè on lòt bagay avè l man. Paske vòlò sa pa ka fè anyen. Ban m redi sa, ban m redi sa ankò. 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 Nèg sa pa gen karaktè, nèg sa yo sanzave yo ye. Ban m redi sa ankò. Swa 2021 oubyen 2022, a chak fwa, kòmsi Nasyonzini t ap te chita, kote sekretè jeneral la te toujou mande pou Konsèy Sekirite Nasyonzini pou pale sou sa k ap pase Ayiti a. Lè sa a kidnaping nan te rèd, epi ensekirite a te rèd. Yo te mande pou sa pale nan Nasyonzini. Misye te di yon pawòl ki te tèlman enpòtan. Misye te di ke, mesye, si nou pa pran yon desizyon a peyi sa, popilasyon sa ka pa egziste. Swa yon gwoup nan nou, nou tankou nan tout peyi sa yo, swa nou chak pran yon pati nan pèp sa, nou ouvri pòt nou, nou pran yon pati nan pèp sa, oubyen nou vin rann peyi sa stab. Paske li pa bon pou peyi sa viv konsa. Pou popilasyon an, kòmsi se gang ki k ap jere l. Donk, sa misye te di a yon kote li te gen sans, daprè mwen menm, paske si ke Ayiti anba vant Etazini, epi se konsa l ye, swa ke yo pran yon gwoup Ayisyen, yo fè rantre, sa, yon pati al nan Amerik di Sid lan, yon pati nan Amerik Santral, Ayiti pa gen endepandans, Ayiti pa mèt tèt li. Yon pati Amerik di Nò, yon pati, non, tande. E, yon Ameriken ki prezidan, ki premye minis Ayiti? Tande non. Sa se, Ayiti pa pran endepandans? Sa se yon konsèy. Men, Kote m ka rejwenn anpil moun, se egzanp prezidan, m ka pran menm egzanp prezidan Honduras la, ki se Bukele, li menm, peyi l lan ki te vrèman gen yon enstabilite, donk gang te pran peyi an, misye te itilize yon lòt bagay, paske lè misye kòmanse ap fè de seri bagay, kòmanse mare bandi, pran gang yo mete nan prizon, Donk, kominote entènasyonal la te fache paske l di yo pa ka ap trete moun sa yo konsa. Genyen tou ki te genyen sa k rele òganizasyon dwa imen yo ki fache, ki boude. Yo di sa misye ap fè a se li pa bon, yo pa konn trete moun konsa. Men, lè gang yo t ap fè tout ravaj nan peyi an, donk yo pa t janm voye zye. Anben misye li menm, li te dirije antan ke prezidan, li kreye, li fè prizon li, li mete, kounye a la, moun, popilasyon ondiryen oubyen ondirèy lan, yo ap rale yon souf. Lè li te vini yon politik, kote ke li te fèmen zòrèy li, li pa tande ni kominote entènasyonal, li pa tande ni òganizasyon dwa imen, epi Sa l fè a, li pote yon repons. Men èske nou menm, nan sa nou ye la jounen jodi an, Ayisyen gentan divize, èske nou kapab vrèman nou di oke nou p ap pran entèvansyon militè sa la, epi popilasyon ap mouri, ap viktim chak jou? Sa m renmen, sa m renmen nan nou, nan nou menm, sitou anpil jounalis ayisyen, anpil nèg k ap fè analiz politik, Nou toujou di ameriken pa ede nou, yo pa ba nou kout men. Mesye, nou pa ka granmoun lakay nou e nou gen pwòp pitit nou, madanm nou, kòmsi ki lakay nou, nou bezwen vwazen an menm ki vin pou di pitit ou pa sòti deyò a paske e li konnen l pa sipoze sòti. Ban m di w yon bagay, kijan fè Ayiti, kiyès ki prezidan Ayiti? S on Ayisyen. Kiyès ki premye minis on Ayiti? S on Ayisyen. Kiyès ki on direktè jeneral ann Ayiti? S on Ayisyen. Kiyès ki senatè ann Ayiti? S on senatè. Kiyès ki depite? S on Ayisyen. Nou sitèlman, nou sitèlman volè, nou sitèlman depi nou antre nan leta, nou konnen depi l fè, depi nou fè ennan, dezan nan leta, fò n gentan rich. Kounye a, nou antre nan leta, n ap fè koripsyon, n ap vòlè, n ap vann dwòg, n ap fè move bagay. Kounye a, ameriken menm ki gen, ki gen, k ap veye nou, ki gen zye sou nou, e lè l kenbe nou, li kenbe nou, li di, hey, yo, ou konnen, si w pa ban m sa, m ap mare w. E si w vle m mete w chèf oubyen m vle ede w, oke, men sa w bon mwen. Ameriken fè w, li fè w kòmsi, li fè w vòlè, apre sa l di w ou gentan vòlè kounye a la, paske si w pa vle m mare w, si w pa vle fè dil avè m, si w pa vle fè dil avè m, kounye a m ap mare w. Kòmsi, kisa w konnen k pase? Li pral soulve moun yo anba kont ou. Sa vle di, ou menm li, konsa k pase? Pou te, li te vle w, lè w te serye, li pa t gen pwoblèm non. Men kounye a l fin fè w vòlè, kounye a w pa ka pale. Sa vle di, li, pou l montre w, li fè w touye tèt ou. Li fini avè w. Sa vle di, nou menm Ayisyen, nou pa renmen peyi nou. Se paske nou pa renmen peyi nou ki koz jounen jodi a la, peyi a vin devni avèk moun sa yo. Ou pa wè, yo leve, yo, tout nèg sa yo gen pwoblèm. Yo pa ka monte isit. E monchè, bèl entèvansyon, bèl, bèl, bèl rale, m apresye rale yo. E zanmi odi, zanmi entènot, e nou pral sou fen emisyon an la kote jodi a la bagay yo tèlman mongonmen, e fò djòlè fache, e chak lè nèg sa fache l nève, anpil koze pale, jodi a m pa t sou fache, m pa t sou pale twò di, men m pa vle tande. M vle nèg yo pran konsyans, vi avè jan emisyon an rele ki se konsyans. M vle tout moun ki ap fè politik Ayiti chanje game nan, chanje dosye yo, chanje bagay yo, chanje bagay yo, chanje men yo, chanje desizyon y ap pran pou peyi sa, pou yo pa vin pote tèt kase pi devan, paske listwa p ap padone yo. Chak lè n ap akize lòt peyi, sot la, on Ayisyen sot la rive Etazini, li poko gen papye, li poko gen. Premye bagay yo ba li, yo ba li yon bagay ki rele food stamp. A food stamp lan, food stamp lan, se bagay moun nan kapab achte manje pou l manje. E yo ka bay moun nan, hello? E yo ka bay moun nan lòt asistans. E moun nan nan peyi l Ayiti, yo pa ba l anyen. K ap mouri grangou, men kou l vin la, li mèt pa t genyen papye, l pa t gen anyen, yo gentan ba l food stamp, kote ke li kapab sibveni avè ti bezwen manje l. Se sa yo pou nou fè etanke pèp. Etazini, lè l fè l, si l genyen pou etranje k ap vin nan peyi a, li fè bidjè pou etranje k ap vin nan peyi a, pou yo pa soufri grangou, pou yo pa gen pwoblèm manje. Men nou menm lakay nou, poukisa nou pa ka rezoud sa? Omwen, nou pa gon bidjè pou, gen lè nou pa gen bidjè pou chak Ayisyen. Gen lè nou pa gen bidjè pou menm 20 pousan Ayisyen. So, fò nou pran konsyans, kèlkeswa tip de pèsonaj k ap antre, ki pou vin dirije peyi sa a, fòk nou chwazi pran konsyans pou nou raple nou alòd, pou nou konnen chak grenn Ayisyen sipoze sou kontwòl gouvèneman ayisyen. Chak grenn Ayisyen sipoze gen kontwòl, respekte lavi, lasante ayisyèn. Lè nou fè sa, n ap bay pèp la, n ap bay chak Ayisyen valè kèlkeswa kote l pase sou latè. Se sa yo ki pèmèt yon nèg chèf, lè w pran swen vant yon moun, ou pran swen sante l, ou pran swen sekirite l, lè w pase lòd, tout moun ap tande w. Paske nan lòd, nan soumisyon, sa yo rele soumisyon anba lòd la, fòk gen travay ki fèt pou moun yo santi yo satisfè. Zanmi entènot, nou panse nou pral nan lè pou nou fini. Nou pral pran chak nèg yo la pou yo di dènye mo yo e pou nou kapab klotire avèk emisyon sa, paske nou gentan over tan nou te genyen an, e pou nou kapab finalman patisipe e pou nou kapab fini avèk pati emisyon sa la. E se yon plezi Junior, se yon plezi James, se yon plezi Mike k ap jere medya an ond yo pou m te fè pati de nou aswè a nan emisyon an. Men sèl sa m ap di, mesye, dènye mo mwen, e m egrèt, m egrèt se konsa jenerasyon pa m nan fini. E sa fè m mal anpil. E m p ap ba nou manti, mwen menm, m sonje lè m piti, nan lè konsa, e se bon patat, bon yanm mwen, e bon mayi moulen, malèt mwen, e manman m ap fè. M ap bon, m ap byen manje, mesye. Jounen jodi a, mezi majorite, andeyò gen grangou. Andeyò gen grangou pase Pòtoprens. Mesye, moun yo grangou, moun yo fini. Yo pa, moun kot, moun ap tann lapli pou fè manje toujou. Moun yo grangou. Tout timoun yo fin pati, yo mouri nan dlo, nan raje, koulèv manje yo. Kiyès ki koz? Leta peyi m. Sa fè m mal. Sa fè m mal mwen menm lè chak lè m kanpe nan yon mikwo, m ap pale, se de leta. Leta, leta, leta. Sa fè m plezi, mesye. Ankò yon fwa, mèsi paske m te fè pati de nou de panèl la. Ay, a la pwochèn. Yeah, mwen menm, jodi an, e afè entèvansyon militè lan, oubyen misyon miltinasyonal lan nan tèritwa ayisyèn nan, se, ayisyen an, se pa yon bagay ke mwen te feel, se pa yon bagay ke mwen te aksèpte. E paske tout peryòd ki pase yo, a chak fwa gen entèvansyon sa yo ki fèt, yo pa janm pote fwi. Se lapè pandan yon ti tan, epi menm kout bwa aprè. E nèg yo mete nou nan yon sitiyasyon, yo kondisyone nou. Yo kondisyone nou kote ke tout jèn, tout jèn tonbe nan move zafè, tout jèn ap fè vye bagay. Epi, yo vin wè lanmò pa anyen pou yo paske yo gentan fè tèt yo. Yo gentan fè tèt yo. Jodi an, itilize mikwo pou m al di ke pou yon kò miltinasyonal pa rantre an Ayiti, anpil moun ki Ayiti ap panse ke m rayi yo paske mwen menm m aletranje, yo menm yo nan yon lòt peyi, yo nan, kòman m te ka di, nan jeng lan, donk m pa sansib pou yo. Deja, mwen menm, mwen pa t ap di ke yo vini, men pou sa m te santi, pou sa m te gentan pran anba, e li t ap enpòtan pou ke moun sa yo vini pou mete ti bout lapè y ap mete a pandan yon ti tan, paske m konnen e konsa l ap ye. E pandan ti tan ap gen lapè sa, pou Ayisyen met tèt yo ansanm, pou yo ini yo, pou yo pran konsyans, epi pou yo fè konferans nasyonal la, epi pou yo mete Ayiti sou vwa de devlopman. Donk se tout sa yo mwen menm m te, mwen pwopoze e m ta swete fèt pou Ayiti. Ok, mèsi, mèsi James, mèsi Fòdyòlè, Jimmy, e nou di mèsi avèk tout moun ki t ap gade live lan. E mèsi avèk mete an ond lan ki se Mike. E mèsi avèk tout moun ki te text, ki te rele. E nou felisite nou. E felisitasyon nou pap janm fini. Chak jou, e chak jou tou n ap chèche vin avèk bòn enfòmasyon e nou ap diskite sou de pwen ki petèt ki ap fè aktyalite. E sa yo nou santi ke yo kapab petèt itil sosyete a pou yon valè bagay. E se sou bagay sa yo, se sou pwen sa yo nou pral te mete fen e sou emisyon sa a, nan moman sa a, kote nou pral pataje enfòmasyon sou sponsor ki ap ede nou nan show sa yo. E nou pral fè nou tande tout kantite sponsor ki koutwaye emisyon sa yo. Ok? Pou sponsor, James. Bon, nou ap remèsye tout moun ki te patisipe, alò ki t ap swiv nou nan show sa. Donk, mèsi avèk ou menm. E dabitid, nou renmen salye moun ki ap swiv show yo. Alò, show a se show Konsyans ki anime pa Bedjo Lanmou. E Bedjo Lanmou, nou te gen Nicolas Woodberlin ki t ap swiv show an. Nou salye w, Julmène Charles, jeune. Nou salye LM Dionald Jean Joseph, nou salye Mez, nou salye Marise Elias, nou salye Dieudonné Wesner, nou salye Linou Latifa, Zelensky, Zelens Bon, Bontoil, Lovensky Saint-Louis, Kiki patnè pa m zanmi m, Nathan Blanchard, nou salye w, nou salye Lens Jim, nou salye Addison Jefferson, nou salye Poedi Santiana, Plezi Mona, Belges BJS, Bradley Thompson, Donson Désir, Addison, e nou salye Sanchi Elizabeth Vasistina, yon bagay konsa. Epi nou salye Nou salye Dufortin Larose. E nou salye Billy Luke, Thomas Junior, Hakimi Leo, Medjine Nicolas, Jackson Dufortin. Nou salye Chez Dieudonné, Paola Vincent, Stéphanie Jean Voltaire, Christina Pierre, Jocelyne Séraphin, Cindy Dieudonné, Enrique Classe de Follow Me Production, e Francy Paul, JTD, Francy Baptiste, Hérode César. Nou salye tout moun sa yo ki t ap swiv show a. Donk, se te yon plezi pou te la ansanm avè nou. Avan nou ale, donk, nou ap big up tout sponsor nou yo ki toujou la avèk nou, k ap sipòte nou, ki kore nou nan show yo. E nou genyen e Follow Me Production ki se youn nan pwodiksyon ki toujou òganize bèl aktivite nan Tampa pou fè de gwoup mizikal antre pou vin jwe nan Tampa e ki ap genyen nan mwa novanm k ap vini la, m kwè se 4 novanm 2023, kote Kay ap jwe. Donk, w ap swiv flyer a, w ap wè tout enfòmasyon yo konsa, w ap ka patisipe nan bèl pwogram sa. Donk, Follow Me Production, se youn nan pwodiksyon ki toujou fè bèl aktivite. Ou menm pa neglije e rele yo, w ap jwenn nimewo konsa pou rele si w bezwen ta fè rezèvasyon. Epi nou genyen lòt sponsor nou yo, nou genyen Chris Beauty Shop ki se yon studio de beauté ki nan Tampa, Florida, ki nan Nebraska. Studio de beauté sa, se yon studio de beauté k ap bay yon bon sèvis nan Nebraska. Ou menm ki bezwen fè cheve w, ki bezwen fè zong ou, ki bezwen lwe chèz tou, ou kapab vini nan Chrissy Beauty Shop. Konsa, w ap ka jwenn sèvis sa yo. Epi nou gen yon lòt tonton sponsor ki pa janm lage nou, ki toujou la avèk nou, ki toujou vle sipòte nou. E avan menm nou site non sponsor sa yo, gen lòt sponsor tou ki ta renmen vini pou pase, pou ke nou fè pwomosyon pou yo. Donk, ou ka toujou call nou nan nimewo Lion Gate Studio an, konsa ke n ap kapab ba w sèvis. E li t ap enpòtan tou pou fè de videyo, ou konprann, fè videyo pou nou pase nan show a. Lè sa plis moun ap fè konesans avèk antrepriz ou a. Nou genyen an show sa ki fèt chak samdi, ki anime pa Spendy ou ankò ki prezante pa Spendy chak madi 6 è PM. Se Top Show, Top Show ki gen ladann yon show tèt chaje kote ou pral konnen bèl, bèl enfòmasyon, bèl analiz, kòmantè Spendy ap fè. Donk, premyè edisyon an oubyen premyè seyans lan te fèt madi pase. Madi sa a, n ap gen chans pou nou wè dezyèm pati an ke Spendy pral prezante nou. E ankò nou genyen chak vandredi ki se show Avi ki pase, ki anime pa Jamie, ki prezante pa Jamie. Se yon show kote ou jwenn prezantasyon, enfòmasyon, ou jwenn enfòmasyon, analiz, kòmantè, deba, entèvyou, epi temwanyaj, tou sa. Donk nan show sa yo, gen anpil bagay ke w ap konnen, gen konesans tou k ap pataje. E nou gen chak samdi show sa ki rele, se pa, alò, se relationship, ki se sèks, se pa yon sekrè, donk ki anime ou prezante pa Jessie, yon bèl madam k ap fè yon bèl show nan Lion Gate Studio. Chak samdi, soti 8, 6 è pou 8 è PM. Show sa ouvri kote ke gen deba e ou menm ou kapab rele pou w patisipe nan show a. Gen anpil bagay tou nou pa t konnen nan relasyon amourez, nan show sa n ap konnen. E konsa tou gen konsèy tou yo kapab ban nou paske se de moun ki eksperimante e ki viv anpil relasyon amourez, y ap ban nou bon konsèy. Epi chak dimanch, alò, nou gen Konsyans Show ki anime ou prezante pa Bedjo Lanmou, se show sa ke n ap swiv jodi an la. Se yon show politik. Se yon show kote Bedjo Lanmou ap mande pou Ayisyen pran konsyans pou peyi a chanje, paske nou menm ki nan dyaspora, nou renmen lakay, nou vle tounen lakay, paske lakay se lakay. Donk, se konsa, se konsa, pa bliye ale sou paj Lion Gate lan, follow paj lan, share chak live yo, toujou kòmante, toujou like, paske sa ap pèmèt plis moun gade l, e konsa tou n ap kapab vini avèk de pèsonalite enpòtan nan show an pou fè entèvyou avè yo, e lè sa tou, ou menm w ap twouve ke li enteresan pou ou viv moun sa nan show a. Donk, Lion Gate Studio se radyo pa w la, radyo ayisyen k ap fè yon travay nan kominote ayisyèn nan nan Amerika. Donk nou renmen tout moun, nou renmen tout moun, nou remèsye tout moun ki t ap swiv show a. Donk nou espere w ap la avèk nou nan lòt show ki pral genyen yo. Deja, nou swete tout moun pase yon bòn nwi epi pou yon lòt show parèy. Bye. Kote w te kache dat sa ki fè mwen potko dekachte w yon lòt vi san ou menm yon fwa.